Bonjou zanmi m yo, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Frantz. Mezanmi, fè ti pale ansanm avèk nou swit avèk videyo m te fè konsènan moun k ap pran wout Meksik la. Konpatriyòt mwen yo, jan m toujou di la, mwen pa kont pyès moun k ap fè wout la. Okontrè, ke Bondye papa lavi a, Granmèt lavi a kontinye kouvri nou, akonpanye nou, ke vwayaj la li yon siksè, li yon reyisit pou nou. Men m sèlman fè nou konnen, poukisa m di nou voye rezidans nou, oudimwens kanè 1 an, oubyen comprobante Ayiti. Se paske nou sonje epòk lè Ayisyen ap pede kite Brezil pou al Etazini, lè yo pran wout la, yo jete yon pakèt rezidans Brezil nan raje. Sa te vin lakoz gouvèneman Nikaragwa pran tout rezidans sa yo, l voye bay gouvèneman Brezil. Epi, gouvèneman Brezil la li menm, sa l fè, li te bloke DHL. Te gen yon epòk, DHL pa ka voye anyen Ayiti, e moun Ayiti pa ka voye anyen pa DHL Brezil, paske Ayisyen ki pa t gen chans antre Etazini yo, lè yo rive Ayiti, yo te fè moun Brezil voye rezidans yo ba yo Ayiti pou yo kapab rantre Brezil ankò. Ebyen, gouvèneman Chili a ka pran yon desizyon konsa, si toutfwa n ap pede pran wout la, anpil nan nou ap sòti, li kapab pran yon desizyon konsa. Se sa k fè m di nou, meyè fason depi n ap pran wout la, depi se apye w ap pran wout la, depi se apye, byen antandi, jis fè sa m di nou an, voye bagay yo Ayiti pou si toutfwa done yo ta chanje. E pa bliye m di w, menm lè w te gen rezidans 5 an, depi se pa t avyon w te pran, w te kite Chili, lè w ap tounen, mezanmi, pa pran avyon. Paske nòmalman, depi espanyòl ou pa bon, ou gen 80 a 90 pousan chans pou yo pa kite w rantre Chili ankò. Paske gouvènman an pa t konnen w te sòti. Depi se wout apye w te pran, se pa t, menm lè w gen rezidans, se pa t avyon w te monte, gouvènman an pa t konnen w te kite Chili, zanmi m, lè w ap tounen, pa pran avyon paske w ap gen anpil difikilte, e si w pa pale lang nan, gen anpil chans pou yo pa menm kite w antre nan peyi a. Se sa k fè m di nou konpatriyòt, rete trè pridan, rete trè veyatif. Meksik ap toujou la konpatriyòt, Etazini ap toujou la. Wi done yo ka chanje. Wi yo ka vin avèk yon seri de metòd ki vin ka koz ke vwayaj la yon ti jan vin difisil pou moun antre Meksik, pou moun antre Etazini. Men byen planifye vwayaj nou konpatriyòt, byen planifye vwayaj nou avan nou ale, pwojekte tèt nou, reflechi byen. Se pa paske yon zanmi bò kote m pwale, yon kouzen pwale, yon frè pwale, pou m kouri di ban m vann tout sa m gen pou m ale. Byen reflechi konpatriyòt, pran san w, pran tan w. Si w santi se nan 6 mwa w ka ale, ale nan 6 mwa. Si w santi se nan 1 an w ka ale, ale pandan 1 an. Pa kouri fè tèt cho, pa fè pote boure. Paske tout moun pa gen menm chans. Tout moun pa gen menm chans, pa bliye. E sitou nou menm ki pa gen papye, nou pi frajil. Lè w pa gen papye ditou, si toutfwa ou fè vwayaj la, ou pa reyisi, lè sa a, ou pral rekòmanse a zewo, ou pèdi tout ti sa w te sanble, tout ti kòb ou te genyen, ou te fè pandan w Brezil oudimwens pandan w Chili a, enben w fè vwayaj la, ou pa reyisi avè l, lè sa a, ou pral rekòmanse a zewo, ou pral tounen Ayiti kounye a, ou pral oblije nan yon etènèl lit, paske nou konnen kòman Ayiti ye, konpatriyòt mwen yo. Se sa k fè m di nou, pran san nou, pran tan nou, reflechi chak grenn moun ki vle pran wout la. Mwen di deja, chak grenn moun k ap pran wout la tou, bon vwayaj, ke Bondye, papa lavi a, Granmèt lavi a, le grand Dieu de l'univers, kouvri nou, akonpanye nou, beni nou, ke nou atenn avèk objektif nou, ke nou atenn avèk rèv nou. Mwen renmen nou anpil, non pa m se Frantz Jean Baptiste, one love.